43. 43 zan. Mezanmi, m sezi wi, gad yon sezisman. Ou mèt toujou met ti kokad sa yo nan tèt ou zanmi. Toujou met. Sa fò pa. Ok. Non, e pou sa li, m toujou bèl DG. Menm si m pa mete, m toujou bèl. Oh wi, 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 wi. Men non la, li fè w sanble a yon timoun ki fenk parèt. Ou konprann? Ti 18 an, li poko menm fè ti tete menm anyen. Wi. Kòmsi w poko nan anyen ditou, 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 kounye a w al nan de timoun. Ou poko nan anyen menm. Ok, ki bò pou moun nan ap viv la bèl? Li ta viv New Jersey ou Boston. Men son zanmi m bezwen wi, DG. Ok, yon zanmi pou ki vin mari w demen si Dye ve oubyen? Wi. Ok. Boston. So si nan lòt state ou pa bezwen. Se de kote sa yo. Wi. Ok, ki laj pou yo ta gen? 47 ou 50 an. Ok. Ok, si moun nan gen timoun konbyen? Li ta gen 2. 2. Ok, mes amours, nou gen la belle Lunie ansanm avèk nou, l ap viv Etazini. Li aje de 43 ans, li gen 2 timoun. L ap chèche yon zanmi k ap viv Boston oubyen New Jersey. Aje entre 47 à 50 ans, ou ka gen 2 timoun maksimòm. Yon jèn jan la ki ta renmen pale ansanm avèk la belle, voye demand silteplè. Lè fini la belle ki a l'honneur, ok? Donk nenpòt moun ki ap monte a monte pou li. Talè konsa m pral di ann fè sa rapid. Hello Thomas! Alo DG. Kòman w ye zanmi m? DG chéri. Ok. Kòman tout moun yo ye? Ok, mèsi paske w ban m kamera mon ami, ou pa kite m pale. Se yon gwo bagay wi yo. Moun isit yo gon mòd yo fè m pale, yo fè m pale jiskaske bon wè m pa gen vwa ankò. M te gon bèl ti vwa wosinyòl, kounye a la m gon vwa twòl. Ti vwa m te byen bèl. Ann avanse. Prezante tèt ou epi pale ansanm avèk la belle. Ok, mwen menm jan w wè non an se Thomas Jean. E mwen soti presizeman e Mòtòganize. E m ap viv New York. Mwen genyen 3 timoun, men timoun yo gran timoun, m pa gen timoun sou kont mwen. Mwen gentan fè vi yo. Mwen, m gen 3 timoun, e sa? Wi, m gen 3 timoun, men m pa gen timoun nan men m, paske yo gentan gran timoun. Ok, ki laj ou? Mwen gen 48 ane. Ok. E mwen wè Labèl prezante li di li gen 43 zan, bon, menm lè li pa sanble ak 43 zan an, jan w ap presize a, men wè mwen. Ou wè sa m wè a tou? Mwen, konprann? E mwen pa konnen si l ap tande m, si figi sa l ap gade a, si l ka tande m. E pou 43 zan l lan, mwen gentan felisite l, ki li pa sanble ak sa, jan w di a. Mèsi. E mwen felisite l tou pou bote l. Bon, de tout fason, mwen vle ba l 43 zan. Yeah. Li jèn anpil, hein. Wi. Ok, pale avè l, pale avè l zanmi. Cheri, mwen salye w, e mwen felisite w tou pou bote w. E mwen felisite w tou pou moun ou ye a tou, paske gen yon pakèt medam yo, vrèman y ap chèche yon moun, y ap chèche yon zanmi, oubyen yon mari, oubyen yon mennaj, jan nou ka prezante l la, men yo rete anba, lè y ap fè mal mal komantè, men yo pa komante. Mwen pa konnen pou ki de rezon, paske medam ayisyèn yo, son seri de bèl fanm, menm jan, menm prezante yo, jan yo prezante yo a, yo toujou bèl. Ou konprann? E mwen felisite w pou bote w, mwen felisite w pou kouraj ou tou. E menm si te, menm si avèk, se te avèk yon lòt, e w ap chèche yon zanmi, oubyen w ap chèche yon mennaj, w ap chèche, la ou vin chèche. Mwen gentan di w mèsi pou sa. Mwen menm se Joel non an, mwen m rele Thomas Jean e mwen se e presizeman nan moman sa m New York e nou pral gen nou pa nouvo. Bon e mwen ta vle fè zanmi ansanm avè w, m pa konnen si w ap dakò. Konbyen tan w gen isit la? M di w sa deja, nou pral nan 10 an nan priyè. Ah, ok. Konbyen timoun ou gen? Mwen gen 3 timoun, men m pa gen timoun pou kont mwen, paske timoun yo deja gran timoun. Pi piti a, pi piti a 83 an. Ah, ok. Kon madanm ou? Mwen madanm nan nou divòse. Sa maryaj nou, nou te rantre isi New York, fi a se do Sendomeng li t ap viv, fi a se yon fi dominikèn li te ye. Bon, nou vin rive nan peyi a, bon, peyi Sendomeng pa menm, peyi New York pa menm jan ak peyi Sendomeng, ni peyi Ayiti tou. Gen kèk dosye petèt ou menm ki respekte tèt ou e ou p ap dakò pou w toujou ap viv ladan l, bon, e nou separe isi nan peyi a. Men pa kont tou, se li menm, pa kont tou, se li menm ki te rantre nan peyi. M vin apèn m vini nan peyi a, m pa bezwen mari kounye a, m bezwen yon zanmi. Pase apèn mari m mouri, mari m gen 1 an konbyen mwa mouri, m pa bezwen mari kounye a, m bezwen yon zanmi pou m ka pale. Kondoleyans, kondoleyans cheri, kondoleyans. Sak fè l te mouri, l te malad? Non, lè n ap vini sot Chili. Waw. Elas, kondoleyans. Mèsi. Bagay yo se toujou konsa. Men mwen toujou, sa m ta ka di w la, tout sa w wè k fèt, bon, nou di mèsi Bondye. Ok? Mèsi, mèsi. Yeah. Bon, kòm yo presize, ou di se de sit sèlman ou bezwen moun, men mwen menm, depi m rantre isit, m ap viv isit New York, ki donk Bronx. Men New Jersey avè Bronx, yo pa twò lwen. Ou konnen ki fè, wi New York la New Jersey a pa lwen non, ki fè m poko ka nan zòn sa yo, se apèn m vin nan zòn sa, apèn m fon kat travay sou zòn sa, men m poko, yo poko janm ka ban m kat travay la, kounye a se li m chita m ap tann, sa fè m poko ka deplase ale lòt kote. Non, men si ke ou New Jersey, mwen menm m Bronx, sa se tou prè. Nan tren, nenpòt fason, nou va rankontre. Ah, ok. E sa fè m poko ka di m bezwen mari kounye a, m bezwen yon zanmi pou nou ka fè ti pale. Mwen tou menm lè m selibatè lontan, men sa vle di ke fò lè w rankontre yon fi, fò w pale ansanm avè l, konnen ki moun moun nan ye, konn fason moun nan, nou mete kèk pwen, epi apre yon tan, bon, nou ka Wi. Paske mwen pa gen timoun piti, apèn ti gason, premye pitit mwen gen 22 zan, lòt la gen 18 an, ti fi a m t ap vin ansanm avè l, li mouri nan wout ansanm ak papa l. Konbyen timoun ou genyen? 2 timoun. Ok. E si sa p ap deranje w, ki kote w soti Ayiti? M soti Twou di Nò, Okap. Oh, Twou di Nò, Okap. Okap, Wanament, se menm peyi, on ka di. Wi, yon sèl kote a. Yeah, moun Nò. Ok. Bon, e mwen menm, m di, m pa konnen si m pa konnen pou rapò la, men mwen menm pou bò kote pa m, mwen vle fè zanmi, mwen vle zanmi, mwen vle pale plis ansanm avè w. Fon ti kanpe pou mwen. Mwen mwen m ta viv avèk moun Okap yon sèl kote a. E Okap Wanament, kote a vle di m pa Wanament, men m sot tou pre Wanament. Mèt mèt. Vye pou yo, vye pou yo. Kon di e yo. Fè vantilatè, vantilatè, vantilatè. Wouyy, ou di m la DG. DG se sa l renmen tou wi. Oh. Konsa menm wap lage sou mwen zanmi. Meni wi meni vye mo, vye mo. Gen danje nan peyi a toujou. Gen bagay. Genyen wi la. Gen bagay wi DG. Ou wè gen bagay. E mwen m panse ke DG panse ke yo chanje laj li a. Chanje laj la? Yo ka chanje laj la paske Non sa yo pa kounye a la banm di w nenpòt moun li pran la se pi jèn wap fè l pi jèn se pa e pa granmoun wap vin fè l granmoun. Non wap mete laj la pou l pi jèn. Se sa menm. Paske lè w avèk yon moun, si w di wap fè moun nan strese, wap fè Wap fè moun nan strese la, se la moun nan ap vin pi piti, l ap vin pi mens, L ap piti epi l ap kòmanse gen ti pye cheve blanch yo, ti pli ap vini, tout bagay ap vini. Ou ka retire tout, ou ka tou met ti kokad sa yo nan tèt li. Kounye a e ti barèt pwent li ta pral mete nan tèt. Ti barèt pwent yo. Met ti madjòk nan tèt li. Ou konprann se sa l. Oh, pandan ti nan w ap di sa, m te ka fè yon ti kout peny konsa. Mete ti madjòk. Se sèl mennaj ki pou achte ti kokad pou li, ti barèt. Wi, ti ne, mete ne nan tèt li, mete ne. Wi, l ap fè w byen, wi. Ou tande? Paske nou gen menm cheve, nou gen menm cheve, mwen apèn m gen yon ti cheve blanch. Non, bon, 43 ans, gade ou pa gon branch cheve blanch nan tèt. Non. M pi ansyen pase w, zanmi, m pi ansyen. M t ap bay laj, m t ap bay 20 ane yo la pou ale. Mezanmi, pwoblèm, pwoblèm. M pi ansyen. Non. Pwoblèm, wi. Enben, kisa k ap fèt la? Hein? Sa nou panse la? N ap fè ti gade toujou deja. Hein? W ap desann avè l oubyen m pa konnen? M ap fè yon ti gade toujou. M abòne avè l. Ok. Sa pa enterese l avè l. Nou ka fè ti pale, wi. E pa paske l pa enterese, ok? Li ka tande lòt moun, donk yo pa sa pa janm konnen. Pa pwoblèm. Ok. Wi. Abòne avè m. M te fè deja, avan m te monte m te deja follow wi. Ah ok. Lè fin ankò non an li pa twò koni pou ou, se Thomas Jean, ok? Dakò. Ebyen ok, de nenpòt fason, se moun nou sèl kote nou ye, nenpòt fason, menm pou zanmi, pou mennaj, nou ka kontinye pale, sa pa anyen, ok? Enben ok. Enben DG, pa gen pwoblèm non, ban m desann avè l DG. Ou pral pale, ou pral sikre. Pase m kwè nan moun Okap. Ou kwè nan moun Okap, anben al sikre zanmi, al sikre. Non, se moun peyi nou. Dakò. Ok. Si sa pa mache, m ap di w. W a retounen ankò, w a retounen ankò. L ap mache kanmenm. Nan nenpòt fason l ap mache. Enben ok. N a fè m konnen, mes amours, n a fè m konnen. Wi. Dakò, mèsi. Ben, al mete, ou konnen yon ti jèn ti fi li met bèl ti pawòl nan zòrèy li mwen. Wi, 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 wi. Enben, ok, DG, mwen gentan di w mèsi, nenpòt sa k pase, n ap monte di w kanmenm. Egzakteman, pa gen pwoblèm. Ok, bye. Ok, la belle. Mèsi a chak zanmi.